Premye jen ki sot pase la, Ikrèn mennen yon operasyon Larisi kote plizyè dizèn dwòn ke yo te transpòte nan kamyon tou pre yon seri baz militè ale frape plizyè bonbadye. Anviwon 40 ladan yo detwi. 2 jou apre, yo frape yon lòt gwo kou ankò kote fwa sa yo sible pon Krime a ak yon atak anba lanmè. Gwo atak sa fèt alòske kèk semèn anvan sa nan Mezon Blanch lan, Trump te di Zelensky ke li pa gen ankenn kat nan men li. Atak sa yo montre aklè ke kontrèman a sa Trump panse, Ikrèn gen kat nan men li. Bonjou tout moun, m swete nou anfòm. Jodi a nou prale fè yon ti pale sou sa ki ap pase nan gè ki genyen ant Larisi ak Ikrèn nan. E n ap tou fè yon ti konparezon ak sa ki ap pase Ayiti pou nou reponn a kesyon sa ke anpil moun konn ap poze ki se, poukisa Ikrèn jwenn tout èd sa epi Ayiti pa kapab jwenn menm sipò a? M deside fè videyo sa paske m remake souvan lè m ap pale ak Ayisyen sou bagay sa, gen yon move konsepsyon kote yo panse se jis yon gè pa pwokirasyon ant Larisi ak Loksidan kote Ikrèn se yon senp maryonèt nan men Ameriken. An reyalite, Ikrèn se yon nasyon souvrèn ki ap batay pou sivi li. E yo montre anpil enjenyozite ak yon rezilyans ekstraòdinè fas a agresyon ris la. Se yo menm ak zong yo ki te stope envazyon ris lan anvan menm ke èd yo te kòmanse debloke. Ameriken yo ak anpil ekspè nan epòk la te kwè Ikrèn ta pral efondre rapid rapid, sitou lè yo te wè kijan sa te pase an Afganistan. Evenman yo pral montre ke tout moun ki te kwè sa te twonpe yo. E youn nan gwo senbòl rezistans sa a se pral yon ayewopò ki rele ayewopò Ostomèl la. 24 fevriye 2022 an, nan premye moman lagè a, gen yon gwo batay ki pral fèt nan yon ayewopò ki nan vil Ostomèl ki sitiye a mwen de 30 kilomèt de kapital lan, Kiv. Objektif ris yo se te pran ayewopò a pou yo kapab debake twoup ak ekipman rapid rapid pa avyon pou yo ka fè kapital la tonbe byen vit. Ikrenyen yo ap fè plan echwe, y ap detwi pis aterisaj la, detwi yon avyon ki te nan ayewopò a ki te pi gwo avyon ki te gen nan mond lan, epi yo ap lanse yon seri kontratak. Ris yo pral pèdi anpil sòlda nan kontratak sa yo, e se konsa Ikrenyen yo ap kraze plan inisyal Larisi te genyen an kote yo mete nan tèt yo kapital la ta pral tonbe nan kèk grenn jou. Se pou sa dayè ke Putin pa te rele sa li t ap fè a gè pou kòmanse, li te rele li operasyon militè espesyal. E pandan lontan, yo te konn arete moun nan Risi poutèt yo te pwononse mo gè a. Viktwa Ikrenyen yo ranpòte nan batay Ostomèl la pral chanje nati konfli a nan men Putin, kote li pral pase de yon gè eklè a yon gè d'usure. Konfli pou kèk grenn jou an pral transfòme an yon konfli men longè ki pral oblije Larisi mete pifò resous li, e apre plizyè lane, pa gen ankenn siy ki montre ke lame ikrenyèn nan pral efondre, okontrè se monte yo monte an pwisans pandan peryòd sa. Se premye viktwa sa a, jan m te di li an, ke Ikrenyen yo fè ak zong yo an ki pral montre kominote entènasyonal lan ke yo vle batay, e se lè sa a èd yo pral kòmanse vini an kantite. Ikrenyen yo montre depi lè envazyon an kòmanse yon gwo kapasite pou yo adapte e inove sou chandbatay la. M ka pran egzanp kijan yo kareman reekri fason moun fè lagè ak dwòn yo, kit se pou fè rekonesans ak idantifye sib oubyen pou atake kareman ak eksplozif ke dwòn sa yo pote. Kounye a, yo menm sèvi ak entèlijans atifisyèl pou rann dwòn yo otonòm nèt, sa vin fè ke bwouye sinyal dwòn sa yo p ap anpeche yo ranpli misyon yo, etandone ke dwòn sa yo kapab idantifye sib pou yo frape a poukont yo, san pa gen yon moun ki ap telegide yo. Teknoloji sa yo, se pa Ameriken oubyen Inyon Ewopeyèn ki bay Ikrenyen yo li, se yo menm ki devlope afè yo poukont yo pou konpanse avantaj ke Larisi genyen sou yo nan kantite moun ak materyèl. Kidonk, anfas yon advèsè ki gen pi gwo mwayen, olye yo chita ap plenyen ke ekipman yo ba yo a pa adapte, yo fè sèvo yo travay pou yo vini ak solisyon. Yo sèvi tou ak sa espesyalis militè yo rele taktik asimetrik, toujou nan menm lide konpanse avantaj ris yo. Yo sèvi ak yon seri ti inite mobil ki koze gwo dega a konvwa ris yo. Yo desantralize kòmandman yo ki bay plis fleksibilite e konsa yo ka frape kote yo idantifye ki ka fè mal san ke se pa yon chèf anlè nèt ki pou di yo sa. Larisi toujou kontinye ak menm modèl kòmandman santralize a, ki fè ke ofisye siperyè oblije ale sou chandbatay la dirèkteman pou ale kowòdone manèv yo, e sa pèmèt snaypè ikrenyen elimine anpil ladan yo. Lòt egzanp ankò, se ke Larisi te mete yon blokis nan lanmè pou anpeche Ikrèn fè komès. Ikrenyen yo tèlman koule bato ak soumaren gras a dwòn ki atake anba lanmè ke yo devlope, ke tantativ mete blokis lan echwe. E sa ki ekstwòdinè, se ke yo enflije tout pèt maritim sa yo pandan ke yo pa gen yon gwo marin vrèman. Odela de tout sa m sot di la yo, yo mobilize popilasyon an ki sèvi ak konesans yo gen de teren an pou defann vil yo e fè Ris yo pase move moman. Men se pa sou chan batay yo sèlman ke gè a fèt non. Li fèt nan domèn kominikasyon tou. Ikrèn mobilize yon gwoup moun ki bon nan zafè sibèsekirite pou defann enfrastrikti nimerik yo kont atak ris yo. Nan zafè rezo sosyo, yo gen yon kantite moun ki ap pibliye videyo ki pale dirèkteman ak popilasyon nan kominote entènasyonal la. M ka pran egzanp Operator Starsky, Anna from Ukraine, The Flashback. Moun sa yo bay yon vizaj imen a sa ki ap pase nan peyi a, e se yo menm ki mobilize popilasyon peyi oksidan yo ki fè yo fè presyon sou palman yo pou debloke lajan pou sipòte efò ikrenyen yo. Sondaj ki fèt menm Ozetazini pandan Trump prezidan montre ke anpil moun vle bay asistans a Ikrèn. E se sa ki fè Trump pa tou lache nèt, menm si m sispèk li ta anvi fè sa. Men presyon ki anndan peyi an twò fò pou li ta inyore li. Nou pral reponn kesyon kounye a sou ki rezon ki fè Ikrèn ka jwenn tout èd sa yo epi pou Ayiti li difisil konsa. Nan ti tablo sa, m konpare de ka yo pou nou. Premyèman, n ap gade orijin pwoblèm nan. Nan ka Ikrèn, orijin nan ekstèn paske se yon lòt peyi ki deside atake yo, alòke nan ka Ayiti, li entèn, se pwòp politisyen li yo ki te konn sèvi ak gang pou teworize opozan oubyen garanti viktwa yo nan eleksyon. Dezyèmman, pou zafè volonte politik pou rezoud pwoblèm nan. Nan ka Ikrèn nan, li prezan, nou ka pran tout sa m te site nan kòmansman videyo an, tout inisyativ ke yo pran, montre ou aklè ke yo pran desten yo an men e yo konn kisa yo vle. Nan ka Leta ayisyen, yo pa gen ankenn estrateji vre, yo jis konte sou pitye oubyen pè konsekans yon katastwòf ann Ayiti ta genyen sou lòt peyi pou fè lòt peyi sa yo ede. Leta ayisyen p ap chèche fè refòm enstitisyonèl pou rezoud pwoblèm nan vre. Sou baz de aspè sa yo sèlman, m panse nou tout ka wè kilès nou t ap ede si nou te nan plas kominote entènasyonal. M ap kite nou ak graf sa, ki se endis de devlopman imen yon seri peyi. Tout peyi ki la yo, se peyi ki te nan Pak de Varsovie, ki te yon alyans militè ki te regwoupe peyi sa yo ak Inyon Sovyetik lè li te egziste. Donk, tout sa yo, se de peyi ki te nan sfè denfliyans Larisi. Sa ki an ble yo, se sa ki travèse nan l'OTAN apre Inyon Sovyetik kraze. Sa ki an wouj yo, se sa ki rete nan sfè denfliyans Larisi yo. Nou tout wè aklè sa ki janbe nan OTAN yo, dan lansanm, yo gen pi gwo endis de devlopman imen ke sa ki rete nan sfè denfliyans Larisi yo. Se pou sa pèp ikrenyen ap chèche pivote, se pa maryonèt ameriken yo ye. Yo jis konnen ke pou w antre nan Inyon Ewopeyèn oubyen nan OTAN, ou oblije fè yon seri refòm nan zafè gouvènans ki fè peyi an vin pi pèfòman ekonomikman. M konn tande yon seri Ayisyen ki ap viv ann Oksidan k ap di se pou Ayiti lage tèt li nan men Poutine pou li devlope. M toujou ap poze tèt mwen kesyon ki done yo genyen ki apiye lide sa. Mèsi anpil pou ekout nou. Si w te renmen videyo sa, ba li yon like epi pataje li. M ap trè kontan li opinyon ou tou sou kesyon sa nan kòmantè yo. Abòne a chanèl la. Nou va kontinye konvèsasyon sa nan yon lòt videyo. A la pwochèn.